Ou konnen m pral mande travay la. Ou panse n ap jwenn li? Oh wi, n ap jwenn li. Pa wè m pa jwenn li. Moun dòmi nou ye. Jan m abiye a la pou yo pa ta pran m. Oh oh, enben sèl si moun sa pa ta wè nan je m. Pandan w ap di sa, m pral pase kot mennaj mwen an. Ki mennaj? Li pa fin mennaj mwen nèt paske li pa ka reponn a tout bezwen. Poukisa w ansanm avè li? Ah, m oblije mete. Ou manje mennen. Pran 50 goud sa men pou al manje. M gen kòb. Kote w jwenn kòb sa k ba w kòb? Ou konnen m ansyen machin, m gen kòb. M kwè m di w pa fè bagay sa yo. Ou konnen kòb ou yo m pa renmen yo. Kòman w pa renmen kòb mwen yo? Mwen wè de bèl lady ap vin achte. Medam, pale nou silvouplè. Men rele w wi. Che, m rele nou avanse non medam. Eben, e ba n avanse, sa ki la. Oh, m son papay. Kòmsi nou, kòmsi nou pap avanse. Oh, men wi. Kòman nou ye la? Nou joli, nou bèl. Ke kòmsi mwen ti moun 2000 sa, nou ka fè street, nou ka fè lari. Ou gen lajan? Oh, bon m di w m son papa w ap mande si m gen lajan. Dwè sa nan men m fè lajan li. Li pa make nan figi w non. Kòmsi kòman m pa yon chèf la? Yon chèf? Ou fèk vin nan zòn nan kòmsi ou pa konn kiyès ki, ou pa konn kiyès ki dechire a? Dechire a. Medam, se pa ti moun 2000 nou an nan sans m ba nou kou deja. M ap ba, epi m ap pull up nou, wè sa m di w la, m ap pull up avè nou nan bendo, wè sa m di nou an. An palan de sa, kote nou te menm? Devan. Devan ki bò? Nou ka al moutre m kay nou? Poukisa? Oh. Chèf la pa akonpanye nou. Wè, sa m di menm, sa nou di menm. Kòmsi n ap fè m depale la, e tòg mwen m pa konn depale non lady. Kote m rete menm? Kòman m sot fimen an? Wi, li, li! Medam yo pa okipe m, chèf. Mande Bondye m vivi. Kote w ap mennen m la? Wi babe, zanmi m nan m t ap pale w de li a, se Amelissa. Amelissa, Beni. Mwen mwen konn se Amelissa. Baby, bay la m vin voye l. Mèt tèt la sou men gon di m pral fè la afè pa fè m sa, fèt mwen pase ou pa ban m anyen lè fin w ap vin di m. Ou sou stati, m ap plede di w bòn fèt, sa pou m ba w la ankò? Sa pa konsa cheri. Ebyen poukisa ou renmen avè l? Pitit, mwen gen lè m pral tou kite l. Ay petèt pandan m pa ka bay la poukisa l renmen avè m? Ebyen wi. Chak jou m vin la w ap ban m pawòl, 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 pawòl. Pawòl la ladan li, nou gon mòd, nou pran vi blòdè tankou legliz, nou vin chante mès nou ladan. E pawòl la l pral manje li menm si l bezwen abiye. Mete l abiye mwen. N ale. Antoulèka se kon nou mèt jwe pye n. Nan tèt m bagay sa m pa panse avèw non frè paske lèm lakay mwen lòt bagay map jere menn m pa panse a lekòl menm non papa. Yow m tèlman renmen ti pwofesè fizik sa l travay byen menn. Lè m te pwofesè m fin lekòl la frè lespri m lakay mwen wi frè. Sa vle di ke dèyè fanm ou fin lekòl la w toujou fre w toujou rèd bagay menn. Nan gentan pale de bagay sa w panse bagay menn. Poko kale monchè, sa w fè pou fre pou sa menn m ta renmen menm jan avè w menn. Mwen gang mwen mete grenn m pa konn si Si wap bay mwen sa m Yo mwen pa bezwen konnen frè nan nenpòt bagay la map antre frè la e nan gang ou ye mwen m bezwen frè men m bezwen bitch men. Non men mwen renmen antèn wè sa wè sa m wè lè m fin lekòl men m tou pa antèn sou kèk timoun ki gen lajan men non sa m di w la m fè nèg yo vin pran yo men. Èske l pa posib menm pou ta enskri Oh nan nou ale mwen. Monchè ale mwen frè m bezwen frè Oh ale papa. Ann ale monchè gangster gangster. Andy, frè. Bòs la pa la non. Oh, bòs la anndan, men kiyès misye ye menm? Oh, misye. Oh. Se pa gen anyen mon, ti tan lekòl la misye ye frè. Se misye te gen nan klik nou menn. Oh, men. W ap jwenn misye dèyè. Vwala te menn. M pa konprann non, m konn bòs la pa fè l konsa. Mwen vin a toute la, fè byen. Non, e toute, men. Se nan lekòl mwen li ye fò, ou konnen m nan liy nan deja, w ap pale konsa, men pa fè sa, papa. Alèz mwen, ou pa twò bagay konsa li ye. Konsa, bòs la va di w si gen enskripsyon, m pral pale a bòs la. Men jere sa non, m ap tann nou la, men ou konn bòs la ye deja, bòs la frajil. M ap tann nou. Ou konn di la, m jere la pou tout. Bèl bòs. Ah, yo, n a pale talè, men n ap jere di nou talè. Sa byen. Mwen defwa vini avèk yon frè la, gen. Mwen di yon ti mawozo, mwen di yon ti dam, m pa konn. Ok. Mwen pa ranse. Alèz, alèz, respè. Yeah. My boss, my boss. Oh, my nigga, my nigga. Pale non. Sa gen menm. Ou pa ka pran bòs konsa, monchè, man. Eskize m, bòs la, eskize m, eskize m. Tèt frèt, bòs la, sa gen menm. Misye bezwen te gen nan liy nan, wè sa m di w la, men. Nan klan nou, misye, men jan n ap fonksyone, m pale misye de baz la, men. So, e bòs la jere misye mwen non. Oh, a misye gen la menm. Misye vin kote nou, men nou konnen misye bezwen te gen nan baz la, men. Men si misye entegre w, pale misye de kòman n fonksyone deja. Alèz mwen, ou konn tout bagay yo deja, m te pale avè w de yo ay. Bon, jan m ap gad misye a, genlè misye lekòl li soti. Yo, lekòl m soti, men sa k pase menm? Bòs la, men m pa pran bòs. Pou jan evolisyon peyi an ye a, misye lekòl deja, men nan inivèsite, ay, so, mwen m pa ka fre menm jan a misye, m vle fre, m vle travay. E w ap tranble men nan yon akademi, e depi w la fò w safe men. Ah, ou konnen men, m poko abitye avè nou. Enben depi w la w ap jere body, w ap fè mwayen, w ap fonksyone nòmal. Pa chalè non bòs la. Enben, sa k gen menm? Dechire! Wi chèf. Men sa k gen menm, enskri misye non. Fè misye bay non e prenon. Ah, mèsi, men. M pa kole twòp wi bòs sa, non. Lòt fèy yo, fèy yo, sa m ka ekri non fi. Non pa m se Maldonné. E w ap tranble, rasta. Ah, ou konnen, m poko abitye avè nou. Strès. Se genlè m ap ka jere pa pou yo non. Ou pa ka ekri mango non, ta. WZ 1. Bagay yo pa enpòtan non. Enben, pase Dechire. Chèf. Enben, kòmanse pase a misye nan lòt lokal la, al fè misye kòmanse fè konesans a manch yo. Pou wè si misye ka bay randman. Ou gen fòs pou pote yon M50. Bon, m pa konnen, depi m la m ap travay. Ou konnen ou pa ka lage lekòl la twòp. Ayè ou pral tounen toutè lekòl la, la se n ap bezwen timoun. Nou bezwen w 4 è di maten, frè, pou 3 è apremidi. Enben, pa gen pwoblèm, Nou gon ti bwet 30 minit pou manje, frè, baton chokola. Pa gen pwoblèm. Jis 4 è, kòmandan m yo. Pa pale non, respè. Yo, one love, wi. Toujou chache yo pou entegre yo. Ou konnen konsa. Ay, n ap bezwen plis moun. Non, oh. Li gen aksè, li gen aksè la, nan gaz. Chèf, ou pa konn si se pa yon kout poud anba men l non. A ou konnen n pa ka fè nou, ay nou tou dan nou menm. M deyò wi kòmandan. Mwen sa ka san plis. Siveye non, siveye non, siveye non. Chèf yo gentan ale deja. Kounye a la, papa m li pa jwe wòl kè pwòp. L ap pran vye kòb sa. Adje ou menm nan, e wòl kè pwòp m ap jwe. Oh, mesye, nou te sove m nan, hein. M konn wè piti sa menm nan la, hein. Sa k pase Magic man? Poze man. Yo m pa gen kontwòl ou non menm. Kòman papa w ye menm? Se gad vizaj misye menm papa w ye bon bagay menm. Se pa pwòp bò lari a menm non. Se lavi a pa bon pou ou non menm. Sa k regle menm? Desann non menm. Yo menm fò antre menm. Yo m gon bagay pou m di w ann antre menm. Ou abite la menm? Yo, sa w konnen, ban m di w menm. Lavi a pa bon menm. Yo di m papa w e bòs li ye. E yo di m ou konn fè photoshoot. Wè jan nou jwenn jan nou isi monchè. Nou gen yon 3 photoshoot n ap chache. Kijan w ka jere nou? Bon, misye di l ap mennen nou kot papa l. Kot papa w? Konnen m sansib pou pitit mwen menn. Ah, Jan Berlens pale m nan menn, si m pa depoze zam se mwen k ap wè l menn. Yo, m gentan prèske pase mal menn. M oblije pran edikasyon pitit mwen an men frè. Mesye, pa nou pran m pou egare. Yo te kidnape yon moun, e papa m ki libere l. Paske papa m yon kidnapè, nou vini pou n tiye l. Se m pa egare non. Ah monchè m di w m bay vag menn kounya w ap di m gen dil.